M santi lanmou m gen pou Ricardo an pi fò. Ou pa t konn sa k ap pase nan vi l? Non, ditou. Ou pa t konn moun li t ap frekante? Non, m pa t konnen. M pa konn lakay li, li pa konn lakay mwen. Sa pa rele zanmi. M pa konnen èske w te renmen sa oubyen w renmen tou lè de. M te renmen l. M pa fin avè l pou sinema. Kidonk m ka di la, m se yon future dentiste. M se youn nan fi ki fè Ricardo ret fidèl. Waw! Ya. Pou ti tan m avè l la, m pa konnen. Depi. Kòman yon moun fè zanmi w, jan y ap di l zanmi w lan, kòm ou poko bay repons, pou w pa t konnen si l te nan relasyon avèk moun sa, o pwen ke yo di ke se ou menm ki vin pran nèg la nan men l. Wouyy! Tèt chaje. Bon, pa t gen yon amitye vrèman. Ok? Se relasyon tounaj sèlman nou te genyen. Ok, nan tounaj, tout moun ka pale. So, malgre w konnen l gen pitit avè l, ou toujou avèk Ricardo? Wi, li pa t sè m, li pa t zanmi m, li pa t manman m, m te ka toujou avèk moun nan depi m te renmen l. Fanatik yo di se silikon ou mete nan, ok, nan dach la, kreyòl la rèd, nan dach la. Jenny Queen refè kò l. Jenny Queen pa ban nou manti. Fon ti souke, fon ti souke.